deja pran l. Lè 4 mare 3. Misye deja pran l. Wa di m pa t la. Ebyen ok men. Ebyen m toujou zanmi w wi. Menm lòske ou fè sa w fè a, m toujou zanmi w. Men ou ka fè pitit mwen sa, ou pap ka fè m sa. Pa gen pwoblèm. Yes. Ebyen ok anfòm. Ebyen ok. N ap pale dya. Sa m kapab di w. Ok. Al nan kafou anlè a, w ap wè y ap fè womans, pye sou lòt. Nenpòt sa k rive l sou kont ou. Medam, konn poukisa m rele nou la? M aprann, nou pa janm byen. Nou toujou nan diskisyon, nou toujou nan pale anpil. Nou pa janm antann nou nan kay la, tout jounen se yon pale anpil, diskisyon. Jodi a m vle konnen sa k mete diskisyon sa yo. Avè m ye. Mwen m pa konnen, Elda yon fèzè li ye, èske si yon moun fèzè èske m ka nan pawòl avè l? Moun ap bay manti sou nou. Sa l ye pou ou te kwè e de sè nou ye? Sè m? M gen sè? M gen sè nan kay la? M pa konnen m gen sè non. Mwen m te konnen m te gen sè men m kwè l mouri depi tann dat sa. Mwen menm sa m konnen. Mwen menm sa m konnen m pa konnen m gen anyen a Blendina non. Mwen menm sèl sa m konnen, manman nou pa ka mete lòd antre nou de a, mwen menm jodi a m ap mete lòd antre nou. Mwen menm m pa konnen, m konn nan kont a moun. M konn nan kont a moun mande l ki fèzè. E pa Elda, e pa Linda ki bay la non, e Blondina. E tanpri mwen wi. Tanpri pou ou. W ap chanje w menm. E mande m mande pou nou rekonsilye, mwen m pa mande pou tout bagay sa, nou de a, nou pa ka de sè tout jounen pou nou pale anpil diskisyon. Chak jou, chak jou e konsa. Ou menm nan w ap pale la, sa w konnen? Èske w konn sa, èske w konn sa l fè m? Kisa pou l fè w? La sa w li ye? Kiyès m gen sè nan kay la? Tèlman w pès. Sa w gen avè l? Oh, sa m konnen m pa konnen. Sa w gen avè l? Kouzin, Linda pa gen ansanm anyen ansanm avèk Blondina tande. Kijan w pale ansanm avè m la? M pa di w anyen non matant, m di w m pa wè gon moun la mwen menm. E vre? Sa m di w. Kòmanse sou ou menm. Kòman w ye pitit? Ah mwen la so m poze, m ap move lavi. Sa k ap fèt menm? Mwen la, m ap gade ou menm kòman w ye? Ah mwen anfòm, mwen anfòm. M pa t tande w menm non, ki mirak ou pase lakay mwen la? Oh pitit, m pa t ka pa pase lakay ou, ou toujou al lakay mwen, ou toujou al wè m. Bon m pa t menm pase sa m pa fè anyen kite pou ou. M pa pran pwoblèm non, men w konnen e konsa zanmi fèt. Sa w regle menm kòman timoun yo ye la? Nou la, nou la, nou la, sa k ap fèt menm? Mwen la, m poze so m ap gade san pran. Mezanmi kòman bagay yo ye menm? Sa k ap fèt? Bon, nou la. Sa k pase menm? Nou la, trè pwochènman m pral ale. Frè w la, kòman l ye? Bon, mwen la, l ap gade a manman sitirèz li a tout pitit li a. Wi, an palan de sa, sa nou te pale a, kòman sa ye? Èske l t al jije a oubyen? Non, genlè m byen kwè Ti Dja te vin kote l. Bon, a fen de kont, m pa konn kisa li jere avè l, paske dosye moun sa yo, so m pa foure bouch ladan yo. W pa konprann, m pa foure bouch nan dosye moun sa yo. Bon, ou konnen, manman an s on sitirèz, papa an on kò. Bon, an fen de kont, m te tande an pasan, m te tande li te di Ti Dja, gen lè w renmen tifi a, se sa k fè ou toujou ap vin bay tripotay sou li jiskaske ou ba l bay nan pye, ou ba l bal nan pye l, ou kase pye l. Bon, plen diskisyon tout jounen, so m lave men m nan sa, paske ou konnen, m pa rete 2 semèn ankò la pou m al lakay mwen. M pral ale paske vi sa m pa ka jere l isi a. Si m konnen konsa bagay yo te ye, so m pa t rantre isi ditou, m pa t vin isi. An palan de sa tou, si lòt Ti Dja pa t renmen, se pa nan pye l t ap bay bal la non. Fò w wè sa wi. Bon, bon, y a degaje yo, jenn fi a jenn gason yo ye. Men m kwè manzè di li pran gou lanmou nan men Wilbert a, pa gen moun ki ka fè l kite a Wilbert. Fò l ta marye a Wilbert paske e premye mennaj li, li p ap ka kite l. Waw, anpil koze, anpil zen. Ah, bagay sa yo se masak. Blondine lonje men w ban mwen. Linda di lonje men w. Linda, jodi a m vle pou nou rekonsilye, m pa ka tout jounen se yon ti tèt zen, ti tèt zen, ti tèt zen. Nan ti bout kay m pou m dòmi an pa ka gen zen tout lasent jounen. Nou pral gate pa m nan pou mwen kounya? Oh, mwen menm pa gen. Antoulèka, m vle pou nou rekonsilye. Mwen ap rekonsilye avè l. Antoulèka sista, sa m te ka di w, jan de moun sa yo, e ou gen lontan ou pa nan menm kay avèk yo, sa m te ka di w, prefere ou tounen kote ou te soti a. E sèlman konsèy sa m te ka ba ou, ou wè tout sa k fèt, tout sa w di, se ou k merite lanmò, Pa rete nan kay sa non de sista. M pap rete non so m prale, m prale epi tifi a tou m prale avè li men m ap retounen vin touye Wilbert kanmenm. Bon m pa ta swete sa. Non m ap tire l paske li pwomèt mwen lanmò kèlkeswa moun ki pwomèt ou lanmò paske l ap tire w tire l avan so m ap tire Wilbert kanmenm oh pou m ta fè tout vi m gran ravin epi m pa ta ka tire Wilbert. M konnen poutèt e madanm li, mennaj li pran bal nan pye fè m pa gentan elimine Wilbert deja. M konnen m t al lakay ou m te di w sa, m ap tiye Wilbert kanmenm wi. Menm si m te mout m te ale kote m te soti an, m ap tounen m vin tire Wilbert. Antoulèka sista, sa m ap di w, m pa ta swete sa pi grav pou ou. Sa pa ka pi grav pou mwen. Swèt ke m ap ba ou, prefere w tounen. M tounen, men m gen pou m tounen pou m vin tire l tou. Ebyen ok. M te pase wè w pou pa t fè jalouzi, pou pa di w toujou lakay mwen, m pa vin lakay ou. Non, m pa fè jalouzi pou sa, paske m gen dwa konnen w pa gen tan. M kontan wè w wi. M kontan wè w tou. Ebyen ok, lè w prale wa rele m. Wi, lè m prale m ap fè w konnen. Mèsi wi pou vizit la. Ebyen ok, pa gen danje. Dakò cheri. Ebyen ok. Ok, bòn jounen. Pataje. Kote w pral la a? E kay yon zanmi m m pral anba a men m t ap tann ou, m tann ou bon tan m wè m pa wè w vini. Ou t ap tann mwen? Wi manmi. Ou gentan sòti ou nan wout ou t ap tann mwen? Non manmi, mwen tan, mwen tèl, m tèlman rete anndan lakay la m ap tann ou, m wè m pa janm wè w vini, e sa k fè m deplase. Sèl bay Dayou m pale w, m pale w Dayou ou pa janm tande. Sèl sa lè w tonbe nan zen m ap fè kòmsi m pa wè w wi. Ah manmi, kot zen an? Ki bò zen sa pral ye? Ou toujou gon zanmi ou pral lakay li? Non, yon bagay nou gen pou n al regle ansanm wi. Poukisa m pa t ka konnen? Se lè w ap soti a, se lè sa w t ap veye m pou w al kay zanmi? Ah manmi, li te di m yon lòt jou. E lòt jou an mwen menm m konnen m t ap gentan di w sa. Kounya la li dim jodi an pou m desann e sak fè m vini. Mwen antoulèka Dayou sa map diw m pa nan sistèm sa yo non. M pa nan sistèm sa yo paske m granmoun m lakay mwen. Lè yon moun bezwen granmoun, lè yon bezwen granmoun se lakay ou ye ou gen kay paw men toutotan w lakay mwen e timoun ou ye. Ou pa kab soti se nan lari pou m ap rankontre w kounye a pou w ap di m konsa ou pral pi ba lè w tap veye m. Bagay sa yo m pa vle yo. M pa sitire bagay sa yo lakay mwen. Manmi, èske m pa di w sa m t ap di w la? M di w e m ap tann m lakay mwen, m pa di w se yon lòt jou, yon lòt jou yo te gentan mete, e jodi an. Kounye a la li di m se jodi an, m oblije vini nou te gentan. Ah manmi, pa mwen fè pale. Ok, sèl sa m di w. M pa p rete anpil. Monchè Danje, gon bagay m esplike w. Gon bagay ki pase m la menn, men oparavan, lè m dòmi m toujou ap fè move rèv. Sa k pase m la, e m jwenn Dalanka avan yè ki menase m. Dalanka menase m, so, jan bagay la ap ye a, jan match la pral dewoule la, ou p ap ka atakan. Alò, jis nou p ap koze ankò menn pou semèn sa. Alò, ou konnen mwen menm de sa m ap fè pandan semèn m regle l, paske mwen menm m pa konn gen dosye ki pou fè pil tan. Men sa li la, men sa w pral fè la. Monchè, Dalanka menn m pa konnen patnè pa m. Dalanka pwomèt mwen bagay l ap revanje pou Akrena parèy li a. Mwen menm ki konnen m s on sta, mwen menm m ap poze, m ap kriye w grenn pa grenn. Konprann? E mwen menm, m p ap pran w a zam kounya la mwen menm. Gon fason m pral pran w. Alò ou menm kòm mwen pa konnen E sa ka rive ou konnen ou gon on santiman pou paw la, sa ka rive mwen menm m pa gen santiman pou whatever moun li a. So revanj lan pral kòmanse la, faz sa se faz revanj li ye, alò mwen menm m ap met gason sou mwen, pa poste ansanm avè m on fason aske lè moun yo ap fè rechèch pou yo pa di ou konn ansanm avè m, ok. Bon, an palan de sa tou papa, lè m t ap tande pawòl la avan e men li t ap esplike m ba la, ti mennaj mwen t ap esplike m men nou konnen tou mwen renmen manzè anpil. W ap fè bare konsa papa, fò jere pa m nan mwen, a monchè. Fò jere l menn, sa w wè. Konnen m renmen fanm. Monchè, m te pale w, m te pale w. Lè m vin avè w, m ap pale avè w, m di w chaje akrena nan katye a. Chaje, chaje. Men pa kont, pa tonbe damou. Men tan ou tonbe damou kaka kòm. M pa konnen kòm ou di m sa men m pa konnen men. Nenpòt sa k vin anba men m nan, l ap pase yon move moman. Non, ou konnen m rete yon 2 semèn a manzè toujou pou m fè apre tout bagay. Patnè, ou mèt jije tou patnè. Byen. N ap pale menn. M ap tann yo la. Ya. Faz sa e faz revanj li ye, grenn nan mounda. E nenpòt moun k ap revanje a pou l vin monte sou mwen, mwen menm m pa pou aza m sèf pa isi. Paske mwen menm m p ap lèse tonbe vre. Kòm li te di nan bren an la, l ap mawon kò l, mwen menm fò m wè yo k ap pull up la mwen menm. Yo te dwe vini deja la. Pral gen gwo dyèl la. Tout deja gwòg mwen deja. Yo menn, jan w wè m di w la menn. Aprè mwen kontan avèk Tidja. M kase mèt la menn cheri. Mwen misye ranmase 2 wòch pou l fè m menas. Li genlè poko konn a kiyès li pran. Sa w di m? Ouff, epi m gon nouvèl pou ou tou wi. Ban mwen l pitit, ban mwen l. M dezole. Ou dezole? Sa manzè ap di la? M pap kapab ankò. Sa w fè w pap kapab la? M chanje. Ou chanje? Wouy! Zarou, ou chanje? Ou poko konn sa w ap di a pitit. Kòman w chanje a? Nou fin pale yon bagay konsa, ou di w chanje? Non, m pa dakò. Wi, m pap kapab. M pap kapab ladann. M pa dakò. Fò n fè misyon an. Non, m dezole paske m pap kapab. Fò w tande non. Non se non! Hey. Manzè genlè gen kèk nèg nan tèt li. Li pap kapab. Hum. Pa gen pwoblèm. N ap jwenn. Yo, men misye. M pa t di w m t ap kontre? A yo ti dja. Sa k gen? Sa k gen? Talè w pral konn sa k gen. M tande w ap bay medam yo pwoblèm nan zòn nan, hein? Sa vle di nou vin gen pwoblèm pa nou? Hum. Ou pa rekonèt mwen? Non, m pa rekonèt ou. Moun kiyès ke pou y ap pale avè w la? Ban m di nou yon ti bagay. Èske se bounda nou ki grate nou ou di mwen se vini nou vin la pou met bal nan bounda nou? Hein? Si bounda nou te grate nou t ap chita lakay nou n chache yon fè nwa n grate bouda nou. Se pa vre. Se pa vre. Ey jan maskara sa ye nan figi w la se pa bozo t ap grate avè l. Yo! Konprann? Bozo tande. Kisa? Bozo. Sa w genyen? Poko manyen misye l ap vin fè. Ou ka fè l ret trankil? Hein? M fè l ret trankil. Sa misye ap di la? Tonnè, se ou menm ki fè sa wi men. Non, se ou menm ki fè sa. Se ou menm ki fè sa. Se ou menm. Se ou menm.